Shit, man! E ou fè sa, ou blo nou. Ou blo nou. Bòs, èske w eksprè? Ah, gade, si w pa avè nou, si w pa avè nou, man. W ap fè bay ti jwè la. Si w pa avè nou, man. Fè nèg la ale, nou fin jwenn nèg la kounya la, men nèg la ale. Eksprè m. Nou byen planifye bagay la, nou fin jwenn nèg la, wi. Kisa n ap fè ankò? Bat misye. Kisa n ap fè, bòs la, men? Kounya n ap repanse. Mwen ta wè la rach la, men. Mwen yo a rach, yo a zam. Ah, ok, ok, ok. Siman, sa se fanm ke m te wè lòt bò a. Lè batay la. Nou konnen deja se yon misyon nou gen. Ann kite sa, ann vire yon lòt bagay. Ban m di w. Sa k pase? Plan m gen la menn. Ann fè yon vire n al nan raje a. Paske nou pa ka nou ret la n ap chèche, n ap chèche lòt kote epi. Monchè, ou fè yon bon vizyon. Tounen nan raje a enpòtan vre paske ou pa janm konnen. Paske ou konnen bag la se lòt bò a l te ye, ou pa janm konnen nou ka al lòt bò a nou ka jwenn yon bag. Pi plis toujou. Siman, avèk bag sa a, m ka fè anpil bagay, anpil bagay. M ka al kote m vle, m ka fè sa m vle avè l. Ou fè de erè. Nan rat la ou fè yon erè deja. Men kounya la, kounya w al frape rach la nan erè. Ou sonje m t ap eksplike w sa ou pa t la. M t ap eksplike w sa. Enposib menn. M t ap eksplike w misye te fè erè. Yo, piti. Nou gen pou nou sòti ankò dèyè menm bagay sa. Pa gen erè k ap fèt. Dènye erè w fè e ou k ap peye l. Lage pye m wi mwen. Yo konnen tande. W a sonje senpleman. Mwen menm gade si sezon m jwenn bag sa m ap fè fi a kouzin li ap pran m di w pa Ah monchè! Bagay la bon nan men nou la, monchè n ap mache sou yo, n ap rive. Wi, a vle di se nou pral fè tout. Fò n veye, fò n veye menn. Se pou n fè, m pral fè tout pou m konnen, m pral fè tout sa m konnen, ou wè kounya la kè m kontan. M vin la m vin pou w bon nouvèl pou kè w kontan. Ah kè m kontan sèt fwa si. Enben sa m di. Kòlè ale. E sa m toujou di bòs la, m di konsa e pa zam nan ki gen nan men m nan. E pa zam nan, m te di w sa, zam nan pa plan pou m genyen. E la wi. M di w la monchè. Mwen la menm la kòmanse tankou. Ne bouge pas. Pa bouje. Ou bouje m eklate. Pa bouje. Desann zam yo mesye, pou nou kapab antann nou. Desann zam? Desann zam yo pou nou kapab antann nou men. Bag la nou mande w wi baz. Bag la pou lonje. M gintan la, pa gen lechwa men mesye desann zam yo. Nou desann li e pa pè nou pè w non frè. Non m konprann nou desann zam nou mesye. Mesye, nou konn poukisa m rele nou la? Jis pou nou planifye kòman pou nou rive sou bagay nou bezwen an. Paske chak nou sòti nou toujou fè yon erè, nou pa janm rive jwenn bagay lan. Dènyeman, nou te fè yon bagay, nou pase sou sa, Paske ou enpòtan pou mwen nan baz la. Ou wè sa m di w? Nou tou de a la nou enpòtan pou mwen. Fòkè li menm li toujou nan lari ap chèche pou nou, m bay misye anpil respè. Donk, nou la pou nou planifye kòman n ap rive pou nou jwenn bag la. Paske fòk nou jwenn li mesye. Nou soti twòp pou li. Men, bòs la, ou konnen tout bagay. Deja ou konnen lè nou t ap pale lòt bò a, nou t ap pale sou plas la, nou gen, nou te wè kote nou te wè patnè a. Sa vle di, m te gentan di w e direksyon sa menm misye bay. Sa vle di, fò n al chache kontwòl kay la. Depi nou jwenn kay la, nou jwenn tout bagay. Mesye, m pa gen pwoblèm ba nou bag la non, men fò nou antann nou, mesye. Lè w di nou pran tan, desann zam nou, nou desann zam nou. Nou pa nan pale anpil. M konprann nou, mesye, nou pa nan pale anpil. Bag la menm. Bag la, bag la. Bag la. Fout mwen bag la. Mesye. Sa nou fè n ap peye l wi, mesye. Fè lè a, ale. Sa nou fè n ap peye, mesye. Fè lè a. Kouri. N ap peye l pi devan, tande. Fè lè a, zanmi. Kouri, zanmi. Fè pa w ap bagay, man. Monchè, m gen yon bagay m pral regle. Al regle bagay, papa di. M gen yon bagay m pral regle, men. Fò di bòs la, ou bay w ap regle, ou pap ka la. Non, gen de bagay pou m jere, sa pa pou m jere la, pa bon. Gen yon bagay m pral regle. Sa k gen la? Kòman bagay yo ap mache la? Tout bagay anfòm wi bò kote mwen la. M pa ka pwoche sou nou men. Bagay yo ap fè raj deyò a la kounya. Fò n pran prekosyon, nou konn sa? Wi, wi, wi. M ap di nou bòn ane, men m p ap ka ba nou akolad nou merite a, nou konprann? Pataje, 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 pataje. Respè. E kòman fèt la te ye pou nou? Ah, pa t gen fèt menn. On bagay kowona ap touye moun. Ki bagay fèt sa? Fò n pale bagay serye pito. Kòman bagay yo ye kounya? Bon, ou menm kote w te ye? M rele w nan telefòn, pale ansanm avè w, m pa janm tande w. Non, telefòn nan te gen ti pwoblèm, m t al regle yon bagay. Telefòn ou gen pwoblèm? Wi, te gen ti pwoblèm. Ou wè m pa t vini an. M al kontwole fòkè jis sou plas la. K al fè reyinyon avèk moun yo. Ah monchè, ou konnen gen bagay serye n ap regle. Antoulèka, m p ap pran nan men w konsa non, ou p ap ka vin trèt mwen menm jan avèk fòkè la non. Oh, bòs la. Sèlman pa vin fè m met konfyans mwen nan ou. Non, mèt kwè m, mèt kwè m. Ebyen ok, dakò, m swete sa. Paske se pa sa, bagay yo p ap bon pou ou menm. Ann pale non, sa ki gen, sa k cho menm? Ah monchè, e sinyal ou m ap tann ou bòs mwen, ou menm a Nelson. Ebyen ou konnen sa m vin pale ansanm avè w lan la wi. M sot fè yon wout la epi m sot chèche kèk ti kado la pou m pote bay Nelson pou mwen, ou konprann? Paske ou konnen pou l jwenn fanm nan, fòk kè fanm nan kontan, ou konprann, pou nou ka jwenn bag la pi byen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou konnen n ap regle bagay serye kounye a. Ah wi. Nou pa ka nan griyen dan ankò, ou konprann? Yo panse se bon bag la m ba yo, nèg yo pa panse se nan kana yo pran. Gade dèyè, gade, gade, gade kòman y ap gade bag la. Nèg yo pran nan kana. Nou pral avèk bag la. Lè nou rive lakay nou, n a eseye bag la. Nou pa ka ret nan raje a la paske nou pa konn sa k ap vin dèyè nou. Pa manti vre non, madanm fòkè a ka tounen la vre. Monchè genlè pito n al lakay nou. Men m pa bagay, m anvi eseye bag la. Non monchè, ann ale avèk bag la monchè. Anben e mwen k pou pot bag la? Bon m jwenn yon bag la, yon bagay. Se pa konsa n te pale non. E pa nou menm, e pa nou de a ki jwenn bag la pou nou jere sa n ap jere a. Ou kòmanse fè m pa kwè nan ou wi papa. Oh, ou twò moute monchè. Nou jwenn yon bag, ann ale papa, ann ale menn. M ap fout ou bal. Ou tande papa. Nou de a pou nou jere, wè, wè, wè. Atansyon. Ou wè nou de a jwenn bag la, si w mete lòt patnè a ou fè l konn kou a papa. Ay lòt patnè sa w ap pale la? Ay nou de a k jwenn bag, pa gen lòt nèg ki pral konnen non papa. Monchè nan tande avèk lòt patnè w la, nou gen dizon avèk lòt patnè, e pa nou de a k jwenn bag la la pou nou jere bag nou. W ap fè m nève la papa. Bon e bagay la m ap batay pou li, dat m ap batay pou yon bag, m ap batay pou yon bag kounya nou. Sa la plis enpòtan pou nou jwenn kay misye. Depi nou jwenn kay la, nou pa gen lòt pwoblèm ankò bòs. Dènye plan nou gen pou nou trase, de tout fason dènye plan nou gen pou nou trase. Lè fini mesye, lè nou nan lari a tou fòk nou kontwole, fò nou ap tande sa moun ap di. Ou pa janm konnen gen lòt moun ki ka dèyè l tou. Ou wè sa m di w? Fò nou met zòrèy nou alekout pou nou tande sa moun ap di tou. Paske ou gen dwa moun ap mache la epi l ap pale de bag la tou, epi nou tou tande yon bagay, ou wè sa m di w? Sa vle di fò nou sou tout kou nèt. Ah, bòs la, bon bagay m te vle pale avè w, m te bliye di w sa menm. Sa w di a e bèl bagay, e vre wi, paske m te jwenn 3 lòt nèg lè m ap veye, lè m ap veye ti dam nan k ap desann nan. M jwenn 3 lòt nèg ki vin bare m, ki vin bare m kareman, t ap swiv lòt moun yo tou menm. Vwala. Sa vle di nou dwe mete kontwòl sou bagay sa menm. Ou konprann? Gen anpil moun dèyè, ou pa konnen se yon jwèt ki gen la menm. Bag la enpòtan. Bag la pa yon jwèt non. E pa yon fake bagay li ye non, li reyèl wi. Si nou te konn sa k dèyè bag sa ti mesye, nou te ka jwenn li. Paske m wè n ap jwe. Nou an plas pou nou konn kòman pou nou jere bagay yo, pou nou rive. Anben, ou bòs mwen, ou t ap fè tèt cho. M te di w e plan pou n te genyen. Ebyen, ou konnen men, lè yon moun trayi w, lè moun nan fin trayi w, si ou pa jwenn yon kòlèg ou pou desann kòlè w menn, w ap fè nenpòt betiz. Paske trayizon pa dous menn. Ou konn sa. Nelson, Nelson pa vin jodi a non? M pa wè l, m rele l nan telefòn lè anvan m vin la, m pa jwenn li men m pral retounen ba l yon kout fil ankò, ou konprann? Pou m konn kote l ye la. Menm si nou fin jwenn bag la, fò n al chache pran Fòkè. Menm si nou fin jwenn. Nou pa kap janm kite Fòkè blanch menn. Menm lè n pa tiye misye, n ap ba l yon leson kanmenm. Se fè m pase twòp mizè. Non, baton sa l pi fò pran. Li menm ankò, ankò kraze w byen kraze ban mwen. Non monchè, n ap ba l yon leson kanmenm. Menm lè n pa tiye l, men n ap kite misye twa ka mò. Nelson m ap bay. Ou bay Nelson, epi w ap di l kòman pou l jere bagay yo, l deja konnen kòman, epi pou l ka. Ok, w ap di l sa, w ap di l sa, men m ap jis pote l bay. Men m ap pale ansanm avè l, men ou konn kote w ap jwenn ansanm avè l. Anben ok. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen cho non, men m pral rele misye, nou kapab ba nou dènye goumen pou nou ka bay. Anben ok. Si w te konn enpòtans sa k nan bag sa, ou pa t ap fè l. Ou t ap asire pye w. E nou fin pran nèg la wi men. Waw men. M al fè rechèch sou bag sa dènyeman, m potko di nou sa. E pa yon jwèt li ye non. Ou wè bag sa nou ka fè yon pakèt bon bagay ansanm avè l. Bon, lè m fin jwenn bag sa, mwen menm m ap fè nou konnen kisa k dèyè bag sa. Men kounya m poko ka di nou. Men bòs la, n ap tann ou, ou konprann. Men ok, kisa pou n ta fè la kounya la? Se, tankou m te gentan di w, se kay la pou n ta konnen. Men kisa pou n fè bòs la? Paske ou konnen lòd ou y apre lòd ou, n ap konnen kisa pou n dwe fè. On plan pou bòs la bay. Monchè fòkè, sa n ap fè, kòm ou menm ou toujou deyò, w al kontwole. Paske mwen m pa sòti fasil. Lè m sòti, se lè w pote ban mwen, epi nou fè aksyon. Ou konprann? Tout plan yo, se ou menm ki pou al chèche pote ban mwen, mwen menm pou m pran lari. Konnen sòti m pa konsa, m bizi anpil sèjousi. Yon pakèt bagay m ap fè. M pa gen tan menm. Travay mwen, tout bagay nèt, m gen bag sa la ki vin pi konplike aktivite m. Bon, sa m gon plan wi. Sa w panse si m ta. Ou konnen jodi a ou wè kijan m vini. M pa vini avèk gwo rad la jodi a. Se ke m ta renmen al chache misye. Pafwa yo konnen yo gentan gen anpil ki gentan konnen m ak gwo rad la, depi yo wè gwo rad la yo gentan konnen se mwen. M ta renmen yon jou m mete chemiz. Degize w, chanje w, mete w yon lòt jan. Yon lòt stil. Paske fò m rive sou misye kanmenm. Sa bon, fò w chanje. Avèk kepi sa k nan tèt ou a, depi yo rive yo konnen gwo rad la, e pa manti vre, fòk ou chanje. Fò w mete w yon lòt fason, yo p ap janm gen kontwòl sou ou. M ka mete m ata granmoun menm nenpòt jan. Mete w tankou moun fou, yon fason, ou wè sa m di w? M ap rive sou misye kanmenm. Sa misye ap fè konsa? Dat telefòn sa ap sone li pa janm pran l. Misye se yon pwoblèm menn, li toujou ap bay. Wi, sa k gen menn? Dat telefòn sa ap sone ou pa janm pran telefòn nan menn. A monchè, e pwoblèm sa m gen ansanm avè w, ou toujou ap bay kou rate menn, chak lè n gen randevou pou nou reyini e konsa w toujou fè bagay yo. Hein, sa w ap fè? Kote w ye la menm? Ou pa tande? Ebyen antoulèka, m pote bagay la pou ou, sa m te pale ansanm avè w la, m remèt sa k vini an dezyèm apre w la, epi piti a, ou konnen. Nou pa dwe site non moun nan jan de bagay sa yo, ou konprann? Ebyen oke. Dakò. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ou konn tout sa pou w fè. M pot ti kado a la pou ou. M pote bèl bagay. Bèl bagay. Oke baz. Pa gen cho non. Ebyen ok. Da ou konnen, yon moman ou fè m dous. M p ap okipe w. Ebyen dakò. Bye. Dakò. Sa misye di, kote Anben, n ap tou pote l pou li. Ah, nou konn kay Nelson deja. Nou pa, sa ou pa menm bezwen poze m li menm. Non, m panse l te ka tann nou lòt kote. Non, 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 non. N ap jwenn li lakay li menm. Pase l pa vle moun swiv li, pou l wè, pou yo konn tout mouvman l ap regle. Ou fin pale. Pase bagay yo deja gen trayizon ladan l. Fò n fè bagay yo tèt frèt, an sekrè, ou konprann? Pa gen pwoblèm, non. Mwen m ap pote sa, m lage. M ap lage la, wi. Pase m gon kot m gon wout m pral fè la, fò m pase kanmenm. Jan w di a e konsa l ap fèt. W ap chanje abiman, pase nèg yo konn ou nan lari a avèk abiman sa twòp. Ou tande? Non, m pral degize m. Kiyès? Maya, vini! se, sa e zanmi. M ka tout menm de bagay sa yo. Bon, mwen menm tou pa wè mwen paske ou pa wè. M ap vini cheri. Ah! Mwen vin wè w jodi an. Kòman w ye? Anfòm? Kòman nou ye mesye? Nou byen? Ok, misye sa se zanmi m. Se Maya mesye. Pa bezwen enkyete m. Tèlman kontan wè w pitit. Ni mwen tou wi. Nou chita pou n pale. Ok. Apre sa Nini, sa k pase? Ah, ou la, trankil. Ay, m poze. Ok, lontan nou pa pale wi. Di m non. Nou ap poze. Nini. Hey, pitit. M kontan wè w anpil wi cheri. Pa pase m. Paske chak lè m rele w m pa ka jwenn ou. Pwoblèm sa a genyen pitit e tout moun nèt ki gen pwoblèm sa a ansanm avè m akoz de travay la pitit. M pa gen tan menm. Ebyen poutèt sa m pase lakay ou la pou m wè kijan w ye paske m pa janm tande w. M anfòm cheri, okontrè e mesye yo k fè w jwenn mwen la pitit. M t ap gentan sòti deja. M gon reyinyon jodi an la m sipoze ale lòt kafè la. Lòt kafè. Ya wi. Aprè sa m jwenn ou la? Wi. Di m non, sa w regle, sa w fè? A m la, m la, ou konnen. Ap chache travay, m poko ka jwenn travay toujou? Poko jwenn travay non. Jis ap chache. Ebyen pitit, m pran grad nan travay mwen. Oh e vre, m kontan wi. Felisitasyon. M pa di w direktè travay la pitit tèlman renmen m nan travay sa, m tèlman fè travay moun yo byen. Veye pou mari w pa koupe tèt ou. Non pitit pa enkyete w, lwen de la. Ok, ok, nan dwa di direktè. Oh dèyè do direktè a m ye wi. Bòs mwen ye. Mwen mwen k bay moun travay yo. Oh bagay malè oh sa chi pou travay mwen ni. Ah pa enkyete w pitit pa m jere sa. Pale m non kòman manman w ye? Manman m pitit ou a. Ou konnen pitit mwen an poze men manman m menm gon ti bagay k ap sakaje l. Konprann? Ay. Detanzantan fòk mwen monte m al wè l, manman m pa bon ditou. E lòt fanmi yo, kòman yo ye? Yo pa pi mal non, yo pa pi mal. Ou konnen, y ap fè efò. Tout moun anfòm. Tout moun anfòm wi. E fanmi pa w ni? A dènyèman la m te gen matant mwen t mouri la pitit e gwo koze, gwo koze anhan. Yeah. Ay mal pase ba yo. Ebyen apa n ret kanpe la, sa n ap fè la, se pou rayi sèvi avè nou, tann mou. Amen, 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 Nou pa ka vire ansanm avè w. Si poko vire, nou tou vire epi. Enben ok. Ya ou mèt ale la. Yo men, ou t ap di kwa pou bwa kado. Ale, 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 ale. Konsa w ap di pou lane a. Eh, kisa? E kado sa bòs la ba w bay la, poukisa kado sa? Kado sa e Nelson yo ban m bay li. Bon men ou pa t la. M tande bòs la di e pou Nelson men m di w poukisa? Nou menm nou pa jwenn kado bòs la bay. Ou pa t la frè m. E pa mwen ki te fè w pa t la. Ban m esplike w. E Nelson t al kot madanm ni avan yè. Kiyès ki kouzen madanm Nelson? Nèg bag la. Sa vle di la, Nelson pral woule e pral woule. E sa Nelson fè lè l wè misye? Tann ban m di w, esplike m. Kounya Nelson li menm vin kot madanm li, l pale, li te sòti. Aprè l vin kot bòs la la, aprè sa li te di bezwen ti kado, ti bagay pou bay fanm nan. Bèl ti pawòl dous. Pou l fè fanm nan dous. Enben, pou l fè fanm nan pran bag la. Enben, sa e kado sa frè m, pou al pou l bay Nelson, pou l ka bay madanm ni, pou l ka pran bag la pou nou menm. Anben, pa gen pwoblèm. Aprè sa pou n lage dèyè fòkè. Epi tou frè m, e pa mwen k fè w pa t la. Toujou la pou m pa nan esplike. Ah monchè, on jou ou ka pa la tou monchè. On jou m ka pa la, ou janm wè m pa la? E sèl mwen k ka gon pwoblèm. Ah monchè, ou pa t gen pwoblèm frè m, e ou pa t vle vini. Anben, ann ale frè m. Ah pitit, kote kouzen w lan t konn jwe foutbòl anpil la? Kouzen m nan? Ah, kouzen m nan la wi, ou konnen. Jan ti gason sa konn jwe foutbòl? Wi, li toujou jwe wi. Se vre? Wi. Li pa janm envite m. Kòman w di kouzen m nan? Kòman w di bagay? Kòman w di bagay biza nan kouzen m nan, m pa konprann. Kòman sa ye? Pandan m ap sòti, ou konnen, m wè l gon bag nan men l. Epi l ap adore bag lan. Li gon bag nan men l, kouzen w nan? Wi, yon ti bag tou piti, yon ti bag, men li ka bon, li bon pou men l. Ou konprann? L ap adore bag lan, l ap di konsa bag sa gen maji, bag sa sesi, bag sa sela, fò l sere lwen. M pa ka konprann jan l ap pale a, e kòmsi l ap sere bag lan yon jan pou moun pa jwenn li, paske m pa t fin tande sa l di yo byen. Se gade m t ap gade jan l ap fè mouvman yo, ou konprann? Li di bag sa fò l sere l lwen. Nan men bag la, bag la genlè enpòtan. Non m pa konnen, m pa konnen paske premye fwa m wè bag la nan men l. Se vre? Wi, m pa konnen si l genyen l. Ebyen. M pa konprann bagay sa. M ta renmen wè l. Ou pa ta ka pran l ban m wè kòman l fèt, bagay sa yo? Ah, jan m wè l ap karese bag sa la m pa konnen si m ka pran l ba ou non. Ah, ou ka, oh, ou bliye jan w gen may. Wi, m gen may, sèt fwa si jan m wè l ap karese, genlè li pa janm lage bag la atè non. Bon, e pa nan menm kay nou rete? Nou rete nan menm kay. Ebyen, m pa kwè l te ka kite l nan men l toutan. Yon lè l gen dwa nan douch, li depoze l yon kote epi tou. Just pran l pote ban mwen. Bon, m pa konnen. M ta renmen wè l. M ap tann, ou konnen l toujou ap karese bag la. M ap tann yon lè, m pa konnen lè l pral dòmi, m ap gade m wè kote l sere l. Mwen menm m ap pran l pou m montre w li. Men m p ap ka ba w l non. Non, ou pa bezwen ban mwen l. Ou mèt just kòmsi like pran l pote ban mwen pou m wè kòman l. Pitit tèlman kontan wè w la. Just pote l ban mwen pou m wè kòman l fèt, bagay sa yo. Bagay sa, bag sa genlè e bag pwoblèm wi. E fò m wè bag li. Li pa bag pwoblèm, just ban m wè l kòman l ye, bagay sa yo. M ap pran l montre w, m ap pran l montre w. Oh pitit, di m non, kilè w ap tounen la? M ap tounen paske m bezwen pran bag la pou m montre w. Yeah, pote l ban mwen, pote l ban m wè. Paske m konn bag byen. Ou konnen byen? M konn bag byen. Depi m annik wè l, m ap tou di w men ki kalite bag li ye, tout bagay nèt, epi n ap jere tout bagay. Ebyen ok, paske l ap karese bag la, karese l anpil, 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 anpil. Pou wè jan l ap fè bag la, pou wè, paske lè m pral, ou konn sa l fè? Pandan m ap parèt sou li, vap m wè l pran bag la l sere l. Paske m pa ka konprann. Ebyen, li ka pa gen anyen ladan l. Fòk m ta vini pou m Li ka pa gen anyen ladan l. Kòm se zanmi nou ye, wè sa m di w, ou mèt just al dèyè l pot ban mwen epi tou mwen menm. Non, se paske m fè w konfyans tou ki fè m vin di w li. M pa enkyete w, m pa kwè l gen anyen. Yeah. Ou konnen, gason. Gason renmen met bag. Ou wè sa m di w, li ka pa gen anyen serye ladan l. Ah bon? Yeah, just al dèyè l. Ebyen, m kontan wè w wi. M ap vin avè l pou w, depi w wè m di. M kontan wè w wi. Kilè n ap wè menm? Kilè n ap wè ankò? Maya, pitit sa e Letènèl ki vin avè w la an pèsòn. Ou mèt toujou avèk menm annik wè w la pitit ou annik wè m se yon bèl depoze wè m wè byen. Ou gentan wè byen? Yeah. E m kontan wè w nou. E mwen menm. M kontan wè w anpil, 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 anpil. Oh my God, m tèlman kontan la pitit anfen. Pitit, kontan m pa konn kote m met kò m la tèlman m kontan. Ni mwen tou wi. E ban m di w, demen si Dye vle fò w ta tounen la wi pou chèche bagay la pou li ban mwen. M ap fè tout jan. Lè fini ou twò cho, m konn di. Non, e pa anyen, ou konnen zanmi m ye, ou bezwen wè kòman bagay la ye. Wi, m ap fè tout jan paske m bezwen wè l, paske lè m ap vini, li wè m, li kontan, li sere. E sa fè demen si Dye vle fò w vin la kanmenm pou pote l ban mwen. M ap vini, m ap fè tout jan pou m pran l. M pa konn tout fason non, men m ap pran yon teknik. Jere, jere, ou konnen gen vòlè nan lari a, gen tout moun, jere bag la wi. Mwen menm m ap fè sa, paske ou konnen pa pou mwen. Jere l byen, jere l pa pèdi. Jere l tankou te grenn zo. M ap fè sa, m ap fè sa. Tande? M pa rete non Nini, m prale wi, tande. M prale cheri. Demen si Dye vle. Wi, n ap wè demen si Dye vle, tande. Apre sa, bye, ok. Yeah. Bon, m ale wi. Ok. Ok. Si, nou t ap tande? Oh wi. Nou tande tout bagay? Tout bagay. Mesye gen bon nouvèl. Zanmi m nan, se kouzen l lan ki gen bag la nan men l. Mesye, bon nouvèl, bon nouvèl, franchman m kontan. Zanmi m nan la demen si Dye vle l ap pote bag la ban mwen. Nan ka sa n ap fè? Sa vle di kounye a nou dwe gen yon lòt planifikasyon pou n ap fè. Monchè, kounye a tout bagay nan men nou la. Mesye, m pa ka kwè de jan m kontan. Nou pa tande sa manzè di la? Demen si Dye vle bag la ap nan men m. Bon sa poko ta aranje yon plan pou kontinye sa. Mesye, men sa n ap fè. Wè, m ta pito al achte depi se bal ki gen nan peyi a. Oh, bèl plan. Pou nou chanje.